konn gen yon telefòn, ou konn ap plenyen paske w wè l pa kenbe chaj. Enben jodi a zanmi m, nou pote solisyon an pou ou, kijan pou fè telefòn ou kenbe chaj. Enben zanmi m, konsèy ke n ap ka pote pou ou nan videyo sa, lè w gen yon telefòn w ap itilize, toujou bat pou w desann liminosite a nan yon fason ki trè ba. Pa mete l yon fason ki twò elve. E toutotan liminosite a pi wo, li pi elve, e telefòn nan ap cho pi plis, e w ap wè li konsome batri a plis. Akoz telefòn nan pi cho, e toutotan l ap konsome plis batri, telefòn nan ap dechaj pi rapid. Opsyon sa zanmi m, toujou bat pou dezaktive l, kote w wè ki make pozisyon an, pa janm bliye dezaktive l. Men la, w ap dezaktive l paske se yon opsyon ki konsome batri a anpil. W ap desann liminosite w la pou li pa konsome twòp chaj. Enben zanmi m, pou nou fè sa, epi nou prale, n ap ouvè pati kote pou fè apèl la. Lè nou fini, n ap tape kòd sa ki se 22 8. Ok, n ap klike, kòd la se 0 22 epi 8. N ap klike sou dyèz. Lè nou fin klike sou li zanmi m, n ap klike sou Kickstart. Lè w fin klike sou Kickstart zanmi m, ki kote w ap klike? W ap klike kote ki make OK. Kisa ki gen la zanmi m? Lè w fin klike OK, epi kounye a menm kote a, telefòn nou an ap verouye. Lè telefòn nou an verouye, tankou lè l fèmen men l pa fèmen nèt. E yn fwa w fin klike sou OK, sa ke n ap di w, bat pou telefòn ou an bat se a 20 pousan oubyen a 30 pousan telefòn ou an ye. Paske menm si l te gen 20 pousan, menm si l te gen kantite pousantaj li te ye a, lè l reouvri ankò, l ap monte 3 pousan. Sa vle di ou reset batri a. Enben mwen, m te gentan fè l deja, m p ap fè l ankò, paske mwen reset batri m deja, afè batri a ap mache yon ti fason nòmal. Se yon Samsung Galaxy, ou konn kijan telefòn sa yo fonksyone. Lòt kòd ke n ap ba ou pou fè telefòn ou kenbe chaj plis, se etwal dyèz 9900. Lè w fin klike sou li, w ap desann anba nèt, w ap desann toujou, w ap desann. Non, ok, m ap montre nou ki bò. W ap kote ki make debug. Men ni la. Epi w ap klike sou li. Men la. La, si w pa wè l, n ap fè w wè l byen la. Lè w fin klike sou li zanmi m, yn fwa w fin klike sou li, l ap parèt konsa. L ap parèt, l ap ba w choose debug level. W ap klike sou mild. Epi kounye a, lè w fin klike sou li zanmi m, menm kote a, l ap redemare telefòn nan. Si w pa konprann lè m di w redemare, sa vle di l ap fèmen e l ap tou reouvri ankò. Sa li, opsyon sa li p ap retire nan chaj la, ou ka fè l a nenpòt moman. Sa vle di mwen menm m pa fè l paske m ap anrejistre ekran an, si m fè sa, videyo a ap tou gate. Ebyen ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap envite w fè sa pandan w ap bay videyo a yon like, pataje l avèk yon lòt zanmi w si w vle yon lòt zanmi w wè videyo a, paske l ap enpòtan pou anpil moun. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, n ap retounen nan yon lòt videyo. Si w pa abòne, mwen pa responsab, paske pwochèn videyo a ap pi bèl toujou.